Kle ak patnè l yo konnen antreprenarya sosyal se yon baz solid pou bati yon pi bèl avni pou Ayiti. Depi 2019, Konkou Chanpyon Lakay pèmèt plis pase 50 antrepriz sosyal inovan lanse oubyen pran jarèt. Atravè vòt piblik la ak konpetisyon biznis, nou distribye plis pase 50 000 dola, mete sou asistans teknik ak bous etid entènasyonal pou bay yon nouvo jenerasyon lidè ayisyen bourad. Antrepriz sa yo, se jenn fanm ak jenn gason ayisyen ki soti nan 10 depatman peyi a k ap mennen yo. Konkou Chanpyon Lakay rive nan senkyèm edisyon l. Nèf finalis ekstraòdinè ki soti nan kat kwen peyi a konte sou vòt ou pou resevwa sibvansyon ak kredi ki pral ede biznis yo fè plis enpak. Soti nan agwoekoloji, pase pran inovasyon nan domèn sante, nan agrikilti, jis pou rive nan inisyativ antreprenarya pou jenn yo, chak jenn lidè sa yo gen yon istwa ki bay enspirasyon ak vizyon pou chanje Ayiti. Kle ansanm ak patnè l yo pran angajman pou rete kanpe bò kote jenès ayisyèn nan, pou ba yo sipò ak ankadreman pou yo rive pote chanjman nan kominote yo. Vòt ou enpòtan! Randevou kase soti 27 janvye pou rive 7 fevriye 2025 pou dekouvri 9 finalis sa yo epi vote pou deside kiyès k ap gran chanpyon lakay.